Mwen dwa medam yo pa respekte. Yo vyole ti pitit fi yo jan yo vle. Ti medam yo pa ka al nan dlo. Yo pa ka sot lekòl pou kont yo. Jenn gason bare yo pou yo fè kadejak sou yo. Li lè li tan pou n sispann a bagay sa. Mesye yo pa ka tout lajounen. Yo fin kouche ak madanm la aswè, demen maten kalòt nan figi yo. Aswè w pral retouche m kouche menm kote. Sa fè m mal. Pou mwen mesye da, mesye yo k ap rantre k ap di madanm lan gade kouman anba rad li ye. Oubyen madanm lan konn pafwa konn di gade kouman fouk kanson ye. Epi aswè yo kouche sou menm zouvriyè. Ah sa pa fè m byen. Dwa n manke respekte. Si dwa n manke respekte, fò m jwenn avèk yon gwoup moun pou n reflechi, pou n wè nan 2 zan, nan 5 an, nan 10 an. Pou bagay sa fini nan peyi nou an. E si l fini nan peyi nou an, nou pral gen yon bèl ti peyi. Yon bèl Ayiti. Kote ke nou pap tande mo nan tèt moun. E medam yo pral mete yo ansanm ak mesye yo. Pou yo kapab chita sou menm tab pou fè peyi a mache. M ta swete wè medam, mesye dam mwen yo aprè midi a. Si yo vini wap wè. Oh Selna! Bòs kanson fè. Sa kap bay? Trè byen gras a Dye. E ou menm Doum sa k gen pou nou? Ayy aprè Dye! Nou la menm. Goliath sa kap fèt mesye? Mwen renmen wè nou wi aprè midi a. Nou kontan wè w osi. Depi 5 jou map chache nou. Poukisa wap chache n konsa? Oh! Nan 5 jou sa m nou ap chache nan, chak swa m dòmi m reve m wè m rankontre avè nou. Ah, manti wap bay. Tè. Enben, Selna, ou pa konn nan ki dat ou pral rive la? Pou pa gon moun kap fè refleksyon ditou. M pa konnen. Doudou pa konprann tou. Wi. Ki moun, ou konn dat la? Wi. Ki dat li ye la? 8 mas. 8 mas. Oh oh. Kòman 8 mas fè enterese w? M konnen e gason w ye. Wi se gason m ye. Men ki gason m ye? Ki kalite gason? Eh! Talè. Pa di m w ap vin met mayo sou w, met pantalon sou w, w ap vin kanpe devan m nan la, w ap vin di m 8 mas enterese w pou w ka vin fè m kwè nan ou. Paske m se fanm. E sa l ye? Sèlna koute. Mayo k sou mwen, kanson k sou mwen an menm. E gason m ye. Men li lè li tan pou nou chita sou menm tab. Pou nou mete nou sitiyasyon pou dwa fanm yo ka respekte, Sèlna. Kanson fè e gason w ye. Pa mete n devan pou wè mach nou. Gason pa respekte dwa fanm nan peyi sa. Ki gason, ki gason Sèlna? Gason ki nan ba nivo a oubyen gason ki anlè a? He! Ou pa konn sa k bay. Nou menm fanm, pito n kwè nan gason k ap mache eskwad la, olye n kwè nan sa w wè k chita anlè a wi. Sa k anlè a peze n pi di pase sa k anba. Pa fè sa Sèlna. Edikasyon familyal yo pa fèt. Si yo te gen paran ki te di yo, men kòman pou yo respekte ti medam yo, men kòman pou yo respekte fanm yo, ou t ap wè bagay la mache byen. Paran? Wi. Ou panse paran pa konplis nan sa k ap rive nou an? E depi lontan, lontan, lontan sou reng gran gran grann mwen wi, bagay sa la k ap peze kou n jodi a. Ou vle di sou prezidan bann machwè? A wi! K ap koupe souf nou jodi a. Men bòs, pa di, e non pyèj ou vin pran nou la a non. Kèt ayay! Sèlna, èske w ta wè figi m sanble yon moun ki ka pran w nan pyèj? A, ou tèlman Sou blòf? Pardon, ou rele l Sèlna. E mwen k Sèlna, mwen menm, mwen menm. Se vre, se Sèlna, se Doun, e Doun, e Doun, m dakò, m dakò, m dakò. M poko sou blòf. Men, si m te sou blòf dayè, nou t ap jwenn granmoun, gwo granmoun wi k ap vin la. Ou wè lè n ap pase la, n ap fè yon ti pwonmnen. Nou ta anvi wè l. Nou ta anvi wè granmoun nan. Granmoun sa a menn, m konnen yo pral defann nou, men fò n mete kanson sou nou. Pè Boulvès, depi lòt jou n ap bay la, nou wè defwa w pa tounen dèyè kay, pa gen anyen k ap diskite, nou menm sèl refleksyon n ka fè. Kouman devan w pa tounen dèyè kay la? Pè Boulvès. Bon, apa m wè nou tout an gwoup la, m pa konprann. Pè a ban m di w, pou jan m wè dwa fanm ap tifi ap pase anba pye moun, ap otorite nan peyi sa, se bagay tèt chaje wi pè a. Kisa? Dwa fanm ap tifi ap pase anba pye. Kouman dwa fanm ap tifi ap pase anba pye a? Kouman sa? Nou pa konnen fanm avèk tifi e tizon dife kay gason li ye kouman? Oh oh! Pè a. Monchè sa l ye wi. Ki gwosè pawòl sa k sot nan bouch pè Boulvès la? Pè Boulvès tande. Li lè li tan. Pou n sispann di bagay sa yo. Fanm yo gen dwa. Si medam yo gen dwa pou y al lekòl, lè y al lekòl, y ap vin yon fanm tankou tout fanm. Y ap vin fanm tankou tout gason. Lè n ap pran desizyon, pou n chita sou menm tab pou n pran desizyon. Nou pa sipoze mete yo deyò. On sèl bagay frè m, ou wè lakay pa m, chyen pa manje lay tande zanmi m. Mezanmi! Boulvès! Ou fè m pa gen respè pou ou. Kounye a m pa bezwen met pè devan non w paske w ap trete fanm ki se poto mitan anndan kay tankou chen. Non e pa jodi a w konnen fanm pa gen dwa nan sosyete a non. Ton Boulvès, ou pa konn sa w di a non ton Boulvès. Menm si w renmen ti kape fanm wi k manman. E sa k fè w pèdi yon bò a? Ou pral konnen. Non ton Boulvès, e pa Boulvès. Men nèg la andikape se vre. Ou ka andikape tou. E lè w mouri pou konnen w p ap andikape. E menm lè w mouri an, se lè w rive anndan simityè la. Paske ou ka sou tèt moun yo chape tonbe, pwèt ou kase. Vrèman. Monchè, Nou pa ta dwe ret la. Boulvès pa dwe la pou nou rete avè l. Non, nou poko ale. Moral Boulvès on ti jan ba anpil. Oh, pè a poko, poko pè a, poko. Non, gad nou. Ey, poko, poko. Menm sistèm ou te gen lontan. Waw! Menm sistèm ou te gen lontan. Tifi pa gen dwa pou l pale a. Poukisa m pale ou pa di anyen? Sè l la pale ou pa di anyen. Aprè te pale ou pa di anyen. Gwo lèt pale ou pa di anyen. Kan Doun pale ou rale baton. Non. Non, non, m pa dakò sa. Non sa, ou wè, li rantre nan pèsonalite m, li di m, oh, mwen moral mwen ba. Aprè sa fanm, tifi pa gen devwa pou l kanpe anfas ou pou l pale. Èske moral ou pa ba pè Boulvès? Ban m di w bagay pè Boulvès. Pè Boulvès, lakay pa m. Lakay nou, nou tout sa wè la. E l poko rive pa lakay ou. Fanm yo lan Mityèl Solidarite. Yo nan ti pa. Yo nan prete pou chofe pou sere. Yo fè ti komès yo. E pi gwo bagay ki gen pè Boulvès. Lè w tande fanm yo sot nan mache. Lè w fin ranmas jwenn kòb mityèl yo, ou fè komès la, al nan mache. Men si sa w konn kay la bezwen pè Boulvès. Yo vini avè l. Lè ou vini avè l pè Boulvès, kay la bèl, gon bèl vyann nan kay la. Si se konsa, ou poko lanmou. Bon, kòm dwa sa yo mwen menm m pa bay fanm yo, se dwa sa yo, kote yo soti la, sa ou wè la, se pis bagay m sot achte. Se nan mache m sot pran bèt la. Sa se lay la ladan l, magi a ladan l, tout bagay mwen ladan l, pwawo m. Lè l bezwen yon bagay, si l bezwen, m ap. Pou yo tann nou vini m desann yo. Non, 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 non. Nou gon pledwaye n ap fè, pandan n ap fè pledwaye a, pou fanm yo gen dwa, tankou tout gason. Men ban m di w bagay pè Boulvès. Ou konn si lè ti medam yo fin al lekòl, y ap fè pi bon moun pase n. E lè w rive yon kote, y ap depoze CV yo nan yon biwo leta. Ou konn sa yo konn fè yo, menm lè yo gen konpetans Boulvès. Ou konn sa konpetans lan Boulvès? Yo fò, yo fò. Lè y al lekòl, yo premye, yo fè gwo etid. Lè yo rive, yo di yo, monchè, o, fò w valide CV w, wi. Kouman valide CV? Sa vle di yo, lè l rive kote l rive a, yo valide CV l? Wi, fò w valide CV l. O! Boulvès, ou pa konn sa k valide CV a? Men si m te konnen Sèlna, m pa t ap janm arive mande w. Vwala! Se sa k fè w ap leve pye w pou w mete l sou do fanm pou w pase l desann. Ou pa konn sa k valide CV. E la w ap rive, w ap peye sa. Se bagay sa k rive a wi. M tande yo di konsa se chak kote m pase m vin ap fè yon ti gwoup. Avanzyè gon fanm ki koule yon kafe li pa ban m non. Ah, li byen pa bon. Li byen pa bon. E kont si w pa peye sa w valide CV a deja? Kanson fè, pa okipe Boulvès. Eksplike l sa k valide CV a. Ou vle m eksplike w li, Boulvès? M ta renmen konnen l e m ta renmen tande l tou. Ou ta renmen wè l, m ap fè w wè l. E wè m ap fè w wè l. M ap fè w wè l. Sou sa k ap fèt la wi pè a. Pè Boulvès, Mentnan Pè Boulvès mwen se direktè yon bwat. E mwen fòme bwat mwen, m gen moun m ap rele vin enskri. Y ap vin enskri pou yo vin depoze yo kòm sekretè. Gade sa k ap rive yo. Bonjou demwazèl, kòman ou ye? M ka ede w? Wi, ou ka ede m. Ebyen ou ka chita. Swiv mwen Pè Boulvès. Ok Dirèk, m te pase nan biwo a, m vin dè yon ti travay. On ti travay ou vin dèyè. Isi a pa gen ti travay, gen travay. Ah ok. Ok? Sa se CV ou. CV a gen anpil paj. Tout sa. Mwen depi ki ane ou kòmanse travay, se byen. Bon, m wè CV a. Men malerezman, lè m gade CV a, ou gen lè p ap ka jwenn djòb la paske pou rezon pa m, ou p ap ka jwenn djòb la. Sa m fè sa dirèk? Bon, gen de ti rezon ke ou pa ka jwenn li, paske gen de ti pwoblèm anndan biwo a. Men dirèk, m panse si m pa t bezwen, e m pa t ap janm vin nan biwo a. E paske m bezwen, m pa sou anyen, Sa w bezwen konsa, pitit fi? M pa gen lajan, m bezwen travay, m vin nan biwo a, m vin mande w djòb lan. Si w ka ban mwen l, ban mwen l. Èske w vle bezwen djòb la? Wi, dirèk, si m pa t bezwen, m pa t ap vin nan biwo a. Si ou bezwen djòb la, nenpòt sa m di w fè mwen ou ka fè l? Oh. Ebyen dirèk, selon. Selon. Ou pase sou lakou a? Wi. Ou wè yon bèl machin wouj sou lakou a? Se machin mwen. Ou pa ta renmen soti nan machin nan? Pou n fè yon ti pwomennen nan machin sa? Men dirèk, kote n prale? Oh, ou gen gwo timoun ou ye, ou gen ti laj pou pa ta konprann lè yon moun di w pou l mete w nan machin pou l soti avè w, ou pa ta konprann sa. Men si w pa bezwen djòb, ou mèt ale. Men dirèk, fò w wè sa w ka fè mwen paske e dèyè travay lan m vini. Ou dèyè travay la? Èske w aksepte pou fè ti sòti avè m pli ta? Ebyen dirèk, e kòb lan m bezwen, m bezwen travay lan. San sa, piske w bezwen travay la, ou bezwen djòb la, ou ka fè sòti a. Depi aswè w lòt djòb. E depi si te vle lè w vin nan, ou pa bezwen chita lan biwo non chèz sa. Chèz direktè a, ou mèt ou ka chita sou chèz direktè a, tande. Dakò? Ebyen pa gen pwoblèm non, depi si w ap vin travay, lè w vini si w pa jwenn ou mèt chita sou chèz mwen an. Ebyen oke dirèk, mèsi. Dakò cheri. Wi. Bèl timoun, bèl timoun. Wi. Bonswa. Bonswa, mademwazèl. M ka ede w? Mwen se Selna. M pase deyò a m wè yon avi de rekritman. M te pase nan biwo a vin depoze CV m. Ok, mèsi. Ou ka chita, demwazèl. Mèsi. Dakò. Konbyen ane ou gen w ap travay, Selna? M gen 10 an. 10 an de travay. Ou gen eksperyans. M wè w t ap travay nan FNGA, m wè w t ap travay nan Woodspha, m wè w t ap travay nan EPE, ou gwo kote. Biwo isit la, biwo isit la, men malerezman, malerezman isit la gon kondisyon pou moun rantre nan biwo isit. Men m pa t wè l deyò a non kritè yo. Kritè la, li rete entèn pou biwo a. Se valide yo valide CV w sèlman epi pou travay. Valide CV? Ya. Ou ka eksplike m li an detay? Demwazèl se yon gwo ti demwazèl ke w ye. Ou pase nan 10 biwo deja w ap travay. Si w ap pase nan plizyè biwo w ap travay, si jodi a w vin la, m di w pou valide CV, ou pa ka di ou pa konprann sa k valide CV a. Men non! Si nan biwo m pase deja yo, nan kritè yo pa t gen valide CV, ou di m valide CV. M mande w li an detay. Y ap ba w piyay! Bèl demwazèl tankou w pou y ap ba w piyay sa nan biwo. Waw! Oh, e piyay y ap ba w. M pa konprann. Gade m pou wè. M pa bezwen konnen. Dè djòb ou vini oubyen ou pa vin dè djòb? Se dè djòb ou vini, m depoze CV a pou mwen. Se pa dè djòb ou vini, men CV w. Oh! Valè mizè manman m ak papa m pase nan vann eskwad. M pral lekòl san manje. Le maten yon grenn sèl wi m met anba lang mwen pou m al lekòl, pou m rive nan nivo sa a. Egare w ki fè w al met grenn sèl anba lang ou? Wi, se egare m. Egare sa ap fè m ede tèt mwen, l ap fè m ede fanmi m, l ap fè m ede peyi m. Ou wè lè m ap mache, m p ap mache tèt bese. M ou pèmèt anpil. Ou Tande, poko, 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 poko demwazèl, poko demwazèl. M ap tande w. Ou bezwen djòb pou ede fanmi w, pou ede bagay, on ti sòti ou pa ka fè avèk ou direktè? Waw! Pou m fè on ti sòti avè w? Ya. Lè m ta pral lekòl la pa t konn mande m sòti. Eben. E a lekòl wi pou m te sòti. Mèsi. Kounye a lè m sòti mèsi avè l, kite biwo m, kite biwo m de. Mesye, m ap pale avè w, ret tann mwen. M resi pran nan cho. Ou poko pran nan cho. Sa w wè deja? Ou gen. Ou tan anvi. Pou jan w ye la menm, karaktè w deja moutre m ke ou pa m pè biwo a menm kole m pa ka kole sou chèz la. M trè slow. Ou poko konn anyen. Ann ale non, ann ale, ann ale. Lè w gade m pou m pase tout mizè sa, pou m al ba w kouche m. Wi, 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 wi. M pa konn si w pa gen sida, m pa konn si w pa fè sifilis. M ap tradwi w lajistis. M pral ba w kouche m. Aprè tout karyè mizè sa m fin pase a. Ou pa t ap ri m? Demwazèl, m gentan gen non w se Sèlna. M pral tradwi w lajistis paske w di m gen sida. M p ap fè sa. Ou wè si m fè sa, petèt yo ka di m pèdi dwa pa m nan. Bon, ki tès ke w fè pou mwen konnen m gen sida? Epi w ap voye kalòt sou mwen ankò. Ki dwa w pou m vin mande djòb pou mande pou kouche m? Ebyen, se yon regleman k anndan, yon regleman k anndan biwo m. Enben, sa ap fini jodi an. Ou se dènye lè pou sa fini. Apa w frape m sou biwo m, m ap frape l, m frape l ankò. Sa ap fini. E pou n sispann, sispann, sispann eksplwate fanm avèk tifi lè y ap vin nan biwo lakay nou. Pou nou ba yo travay, fò nou mande, fòk yo kouche avè n. E Demwazèl, ale lakay ou. Ale lakay mwen? Wi. W ap gentan konnen. Sa ap fini jodi a. Wè jodi a, se pou sa fini. L ap kòmanse nan biwo sa e l ap fini nan dènye biwo a. Pa nan biwo pa m nan. M ap mete sekirite m yo tout an may. Depi n parèt menm, m ap keyi nou anlè. M ap ranmase n pa pil e pa pakèt, m mare n. E pou sa fini. E menm konplo sa a nou mete pou fanm yo pa rive kote yo dwe rive a. E pou yo chita sou menm chèz avè w. Fanm yo p ap janm fè yon bagay konsa. Ou mèt ret tann mwen, moute biwo, moute m ap retounen. Moute biwo. Moute biwo. Wi, moute biwo pa w. Si e pa poutèt ou sèl bagay m tou chavire biwo a. Ou mèt ret tann mwen. M ap vini ak lapolis pou ou. M ap ba w, m ap ba w lapolis. Mèsi, mèsi, mèsi. Boulvès, ou wè bagay la? Ou kon, èske w konprann li? Bon, bon. E, monchè Konpè, mèsi pou sa k fèt la, paske mwen menm, pwoblèm sa a rive m, wi. Li rive w? Ayayay, Bondye fè m te di w li ka rive w vre. E pou lè l rive w vre. Pwoblèm sa a rive m, kòman l fè rive m? M gen yon demwazèl, m gen de ti medam lakay la. Men sa vle di, yo gen bèl ti kò, bèl ti jarèt. Tankou ti medam ki te vin la yo. Wi. Yes. Kounye a la, men, medam yo di m, papa, yo pral mande travay. Men yo te lekòl Boulvès? Wi, yo lekòl, sa vle di, yo lekòl, men yo pa t tèlman bagay. E lè m vin di, lè m vin di konsa, enben bon, m di bon, Pitit men jan vi sa ye la pou al mande travay èske wap jwenn li? Yo dim papa yo prale. Lè ti medam yo vini yo dim yo jwenn travay la m fè oh! M kontan. Epoutan sam vin swiv la genlè CV medam yo k valide m pa konnen wi. Ay! E valide yo valide yo. Ou konprann li kounya? Ou wè se lè nap pale pou sispann mete grenn magi nan vali nan bay ou a. Bon, si madanm mwen te la Pandan w wè m viv bagay sa, lè konsa m te remèt li valiz la wi. Ah, m t ap kontan. M t ap kontan, pè Boulvès. Ou wè, si madanm ou te nan komès, si moun yo t al lekòl, yo te aprann, yo pa ta pral valide CV yo la a. Si m te depanse tou, menm ke jan sa ye, yo t ap gen moral pou yo te kanpe devan nèg la si e valide l valide CV yo vre, pou l te di yo non wi. Ayayay! Enhen, ou pa t konn sa. Lajan te bèl. Poukisa nou menm paran, nou pa sispann vann pitit fi nou yo? E dwa yo tou wi, nou vyole lè nou mete yo deyò. Nèg yo vini, nou wè y ap vini ak lajan, vini ak telefòn, vini ak bèl pantalon sou yo. Nou pa mande yo. E dwa yo wi n ap vyole. Paran yo vyole dwa tou wi. Nan renmen lajan. Fè timoun yo al vann kò yo. Boulvès pat konnen sa non Eflèna. Ah li pat konnen e poutan Boulvès humm kèm fèm mal pou ou pa konn si kout manchèt nan dlo pa gen mak. Non m pat konn sil te gen mak avan zyem rete konsa men mwen menm bagay sa yo teleko bon m pa konn non non telachòn telachòn kouman yo rele la telefòn telefòn nan. Kounya la men mwen menm m pat konn sa bay sa yo se lèm gade m wè yon vin avèk yon gwo bagay nan menl ti konn yon moso planch. Oh tablèt pou tablèt pou tablèt Ebyen l valide se l valide sou yo Ebyen men sa pledwaye a Pledwaye a men sa l ye boulvès Nou pral fè moun yo konnen ke yo e pou yo sispann bay medam yo kalòt pou yo sispann vyole dwa ti medam yo Nou pral nan tout kote pou nou kapab fè sa E lè m ap di w sa fòk yo li lè li tan Pou bagay sa yo chanje pou tout moun, pou tout fanm gen libète yo nan peyi a wi. Li lè li tan. Li lè li tan pou tout fanm gen dwa yo. Li lè li tan. Pou gason sispann bat fanm. Li lè li tan. Pou tout timoun al lekòl. Li lè li tan. Ah li lè li tan pou tout fanm gen otonomi sa k rele lajan fòk yo lib fòk timoun yo ka mache pou yo gen sekirite pou yo pa di yo 6 zè di swa ou sipoze lakay ou, 7 è pa gen dwa pran w deyò, menm jan ak ti gason an yo, si yo gon bezwen. Li lè li tan pou nou sispann di ti medam yo, men modèl abiman pou n met sou nou. Lè n ap balanse l, si l pou tifi, li dwe pou ti gason tou. Li lè li tan, li lè li tan pou nou sispann avèk dwa medam yo k ap pase anba pye a. Bon Selna, men men boulvès konvèti li depoze valiz Maggie a. Mwen menm, pote sa, lè w rive lakay w a bay fanm nan, m ap bay fanm nan. Pote sa lè w rive lakay w a bay fanm nan. Mwen menm, Fè boulvès konvèti. konvèti, ebyen pèp la, si w konvèti vre, tout bon vre, nou pral pran lari, nan tout lari, nan tout biwo piblik, nan tout biwo leta, nan radyo, nan televizyon, pou n ap fè mesaj sa pase. Pa gon lòt ti kote ankò, Selma? Ah, sou rezo sosyo yo. Ayayay, se vre. Paske jèn moun yo, se telefòn yo, Telefòn yo itilize. Si yo itilize l, ebyen pè Boulvès, ann ale non, pou n al pase mesaj la. Mwen menm, mwen menm m deside m avè nou pase la mwen menm se mo a ke kousa la pou m bay tou, m pa gen pwoblèm non. Ebyen ann ale, si pè Boulvès prale, nou prale, nou prale, nou prale. Se pou sa sispann jodi a. Se pou l sispann jodi a. Pè Boulvès ou pa dakò pou l sispann? Wi. Kenbe kò w pè Boulvès, paske wout la lwen. M te pa bon, m genlè plis pa bon.